apèl pou mesye ki a zam nan men yo, pou yo tande, pou yo sonje ki jan peyi a te ye, pou yo wè li diferan, e si yo te ka fè yon fason pou yo remete l menm jan l te ye a, pou yo amelyore sitiyasyon an, pou yo fè l. Donk, se yon apèl dalèt li ye. Mwen panse tout moun ap gen chans konsome l, li disponib sou tout platfòm yo. Epi, ann nou enjoy, man. Apre sa, kisa n ap jwenn? De twa single, paske lontan se te kif kif. A 2025 lan, kisa n ap jwenn? Nèg yo tèlman pare pyèj mwen, m pa ka di sa m gen pou m fè. Ou menm, ou vole, ou menm ou pa mache. Nèg yo ap veye m anpil. Nèg yo ap veye m anpil. M pral di w, jodi a, kèlkeswa atis ou wè ki fè yon gwo siksè oubyen k ap eklate, gen yon grenn moun yo toujou ap fè yon jan pou yo konpare l avè l. Y ap rale Roody Roodboy. A, m ap gade Roody pa anyen, men entèl k ap mennen kounye a Roody pa anyen. M ap gade kòmantè yo, m wè bagay yo. Non, men lè w te di w prezidan jenès la, avè bagay ou t ap fè, se te ou l te ye. Ki vle di ke lè w set the bar high konsa, kounye a tout moun ap target ou, paske fò m depase Roody a. Ba gade, li gon senp bagay, gon senp bagay. Yo p ap pale de ou ankò, lè w pa gen anyen nan men w menm. Depi w wè y ap pale de ou, konnen w la toujou. Sa vle di, menm si w wè lyon an pa ap dòmi, pa teke grenn lyon an, tande. On lyon ret on lyon. Ou te byen travay. Ou konprann? So, men èske sa pa yon fyète pou ou, lè jenès la ap fè siksè epi yo toujou fè referans a Roody? Èske se pa pa rapò a sa Roody te fè? Of course, of course, of course, of course. E li rete, paske ou pa ka efase sa m gentan akonpli yo. Ou konprann? Ou ka eseye depase sa m akonpli yo, men ou pa ka efase sa mwen menm mwen gentan fè yo. So, se sa k fè m pa ka jalou de siksè pèsòn. Because mwen konn sa chak grenn nèg ap viv lè yo nan peryòd, nan pik yo. M konn kè kontan sa, m konn sa l vle di pou yo, m konn sa pèdi nwit lan, swe an, sakrifye w, kite fanm ou dèyè, ap antre ta lakay, madanm ap joure, m konn tout sa onèt. So lè yon nèg ap fè siksè se aplodi m aplodi paske m konn ki wout li pase, se wout pikan l pase pou l rive la pase biznis sa pa gen kado ladan l menn. Espesyalman pou ti jèn. Of course, of course, espesyalman pou ti jèn yo menn. Lè w gade Kenny, yon album ki sòti k anvayi, ou menm ou se youn nan moun ki konn Kenny, ou te kwè ladan l, paske depi lè Kenny potko eksploze ou te gentan wè talan an, ou te gentan kòmanse travay avè l. Jounen jodi a lè w gade kote Kenny rive avèk album sa, kisa w di tèt ou? Kenny is a dream come true. Pa gen dout sou Kenny depi lè manadjè m, Narcisse, se Narcisse, tout etensèl ou wè k mete gwo flam sa w ap gade a la l sòti nan Narcisse ki dekouvri yon jèn talan sou Facebook. Epi l di Roody wè piti sa, trust me al tande l, w ap renmen l. Epi m di l voye l ban m wè kiyès. Epi m tande yon mizik misye te fè, epi m di damn, misye gen talan. Li di m, èske w ka, m ap fè yon jan pou w rankontre misye, rankontre l kounye a. Epi Narcisse fè misye rele m, nou pran kontak, nou rankontre, nou chita, nou tande plizyè mizik misye te gen. Misye te gen yon albòm, pakèt mizik, plis ke 21 mizik ban m tande, epi m di misye, nan tout sa m tande yo la, sa se mizik ki pral mete w deyò a, pa ka ranplase w. Men li te yon lòt tandans, epi m rele Aspen, m di Aspen, n ap voye mizik sa, nan fòm sa, nan stil sa, epi ann peze gaz a piti a. Epi nou frape. So misye fè yon kontra a Narcisse, yon kontra, paske menm Narcisse, GBM se Narcisse, mwen menm, plis Joslol te avèk lòt moun. Epi lè kontra a fèt, Kenny te gen pou l ba nou yon albòm, plizyè bagay. Men ane pase, ane ap pase, bagay yo poko janm fèt. Paske pa bliye, kòb la t ap sòti yon sèl kote. Nan peryòd la, se mwen ki t ap bouje, se mwen ki t ap fè, ki t ap fè tout ti depans, fè videyo, peye videyo, odyo, estidyo, eksetera. Epi lè a vin rive pou Kenny di li p ap renouvle kontra avèk Narcisse. E m di Narcisse, that's fine. Paske sometimes, ou pa gen, ou pa ka kenbe moun nan. Mwen menm, m rive yon kote, m ap gade Bigo, m gen yon pakèt bagay m vle akonpli. Epi misye, m gentan fè yon albòm avè l, albòm pa janm sòti. M di si misye anvi al travay pou kò l, moman an rive pou misye lage, kite misye lage. Men sa k pral kreye tout pale anpil lan, se yon deklarasyon misye fè pandan l sou yon stage, Kit Kat ka di w sa, paske Kit Kat te pale a misye pou l di misye, misye ap tande aprè w se la fin du monde, blablabla, kounye a e Kenny li ye, blablabla. So sa te vin kreye yon challenge, but mwen menm a misye te still gen bon relasyon nan peryòd sa yo. Kounye an lè m wè sa, bagay la vin ap kòmanse ap fè bif. Narcisse ki menm ki fache paske Narcisse te vle ke misye fè plis tan ansanm avè nou pou nou at least. Paske l te kwè, li wè. Li gon vizyon pou li. Men pou li menm Kenny manke pasyans. Èske w konprann sa m di w la? So menm konprann paske rèv chyen an e nan kè l li ye bro. Ou pa ka, sometimes moun nan bezwen fè yon bagay ou pa ka bloke l e ou pa dwe bloke l tou. Sitou kontra l fini avè w. So misye te lib pou l fè sa l vle. Ou konprann? So, Mwen menm sa m vin fè kounye an, piske te gon bagay ki alamòd, depi nèg bezwen wè w ap fè bagay, l ap, y ap, non, chanèl YouTube mwen an ke m te fin konstwi an, e m wè fanatik misye ap anraje, m te pè pou m pa pran yon flag nan men misye paske pa ka ranplase w rete mizik Kenny. So sa ekip la vin deside pou nou mete videyo a sou prive. Kenny vin fache avè m pou sa. Paske videyo a vin pa piblik ankò. So nou te mande misye pou li rete sou platfòm pa l pou l kontinye pouse l. Se la tout malèz la vin kreye. Se la tout bagay vin kreye but se pa anyen pèsonèl. Apre sa nou repale, nou rebyen nou bagay jiskaske misye sote sou mwen nan Sumfest Haiti, li pa salye m epi e la. But antre nou onètman pa janm gon fout, pa janm gon mèd, pa janm gon disrespect ki fèt. Yon nèg toujou ap apresye travay li, m ap woule mizik li lakay mwen, se tout all love man. Mwen konn gen anpil moun ki te vle ti bat bouch, ti bif, ti pale. Paske lè sa a, ou tèlman cho e Kenny sot anba w, gen anpil moun ki te vle yon ti pale anpil. Men nou menm jan nou jere l la jiskaprezan nou pa janm ba moun yo pale anpil la. Non, non, se pa, li pa enpòtan bro. Li pa enpòtan. Paske ban m di w man, alafen, Alafen, nou tout e la n ap kwaze youn ak lòt man. Se la wi. Di yo fè valè ane sa yo ap pale anpil avè m. Apre sa, m ap kwaze ak yo, m ap kwaze ak yo tout kote. So, se all love man. Se tonton k ap fikse relasyon avèk moun yon fason pou w kapab avanse. Se fè l man. M pa panse gen tout sa. Pa gen tout sa ladan l man. On bagay Roody di la ki enpòtan, toutotan w ka fikse relasyon w avèk moun,